Bonsoir et bonjour, sa pral depan a kilè n ap gade videyo a. Jodi a, mwen tounen back avèk yon videyo pou nou. Videyo mwen gen pou nou jodi a, se Lobenson mwen gen ansanm avèk mwen, ki pral esplike nou kijan l fè rankontre prezidan Bolsonaro. Fò nou raple nou de Ayisyen ki te derespekte prezidan, ki te di Bolsonaro pa prezidan ankò, ke se li menm Bondye reveye pou prezidan an. Jodi a, Lobenson arive jwenn a prezidan an, li eskize de sa Ayisyen an te fè a. Rete branche, Lobenson pral prezante nou. Bon, zanmi ayisyen, men sa k ap fèt la. Pou m reponn a kesyon ke w poze m nan, kòman m fè rankontre prezidan an? Bon, pa rapò avèk travay mwen ki se, m se rapè isi. Mwen reprezante Ayisyen yon pakèt festival deja isi, Brasilia. Epi tou mwen gen yon barbershop kote ke mwen koupe cheve yon pakèt otorite, depite, senatè. Mwen fè zanmi avèk yo. Pandan ke m t ap gade avanyè, t ap pase nan tout televizyon, pale Ayisyen mal, m ap resevwa yon pakèt videyo de yon Ayisyen ki t ap manke prezidan dega lakay li. Epi m di shit man, kòm m gen kontak sa yo, m ka itilize kontak sa yo pou m kapab mande prezidan eskiz sou non tout Ayisyen paske Ayisyen k ap viv anndan Brezil te vrèman revòlte de sa k te fèt la, yo pa t renmen l. Epi an menm tou, yè mwen te lakay lan, m gen yon depite m byen avè l, misye voye yon mesaj ban m, misye di bon, kòm ou te vle pale a prezidan, misye pral sòti nan palè a kounye a la paske misye pa gen tan. Si tout fwa w rive pandan 10 minit, m ap fè w pale a misye. Epi m pran machin mwen, m kouri m ale. Ou konprann? M rive, menm kote m rive a, prezidan di m, nèg ki peyi ou ye? M di sa Ayisyen, misye vrèman tris. Misye pa t vle pale avè m an premyè, lè m di sa Ayisyen, men li panse ke se yon dezyèm Ayisyen ki pral manke l dega. Èske w konprann? M di bon, sa k te pase a se yon mank de respè, se pa tout Ayisyen ki t ap fè l. Patnè ki te pale avè w mal la, ki te manke w dega, misye pa byen nan tèt, ou konprann? E misye konprann mwen. Aprè m fin esplike misye tout bagay, m di bon. A empresa, o que ele faz? Deu um espaço enorme pra ele. Esse cara é doido. Eu fui lá atrás dele e falei, ó, tem que respeitar o presidente, rapaz. No dia seguinte, estava aqui na Câmara dizendo que ele era o presidente. Ele é doido, eu fui lá atrás dele, ele falou, cara, eu sou presidente do Brasil agora. Aí eu fui perguntar, ele falou, pô, a cabeça dele tá doido, presidente. Eu pedi desculpa aí em nome da gente, porque a gente tá contigo, presidente. E tamo junto, presidente. Valeu, valeu. É nóis, obrigado. Você esteve lá no Haiti quando o exército estava lá? Sim, teve lá, teve lá. Obrigado, presidente. Valeu, satisfação. Nóis. N ap di yon gran mèsi a Lobenson. Mwen renmen jès la e mwen apresye jès la. M kwè nou tout ap viv o Brezil, nou kontan jès la, nou renmen jès la. Ke yo arive fè yon bèl bagay, mwen byen apresye sa. Mèsi Lobenson.